Kriminèl o, kote ou ye? Kriminèl o, kote ou ye? Ey, mesye, atansyon! Ki bagay radòt sa? Fò nou janbe sa wi! Paske ou konnen kay granmoun gen lòd. Ou pa rantre lakay mwen konsa non. Janbe kwa sa. Ti gason. Misye ap bay moun la men. A monchè o! Ey, sa w fè m la? Ou wè kès ki la? Si w wè m avèk yon moun, pa gen, ou pa ka ap vin sote. Pa gen pwoblèm gason. Kanpe. Fò ban m pasaj la, ou konn sa. M ap ba w pasaj. Obyen, ou konnen malfektè m ye, yon ti moman m manje moun. Paske m pa rekonèt jenn gason an. Pa gen pwoblèm, ti gason, paske m gen lontan m ap travay pou ou. Sa pase la? Bon kou gason. Pa bezwen pè non gason, mèt bwè wi. Ou konn pè? Nou mèt janbe gason. Nou gen pasaj. Ou mèt chita la ey gason. Ey gason mèt pran blòk sa, chita la. Paske ou konnen kay granmoun pa gen chèz. Ololo. Ah, gason ou konnen. Lavi ap malmennen nou. Ah non, pwoblèm ensekirite a tout kote konnen moun pa ka mache menm. Pwoblèm sa sa fè nou pa wè wi. Ou kwè Badji a fin kraze nèt nan men. Non, e m konnen ou M pa vin, mwen m pa vin rete. E M pa vin rete la, m pa vin rete la. Se misye se patnè m li ye. Depi lontan m rekonèt. Sa m di w la. E misye Ban m travay mwen, m pa vin rete la mwen. E li just vle yon lwa. Men misye kriminèl pou nou pran pou li paske nou travay rapid. Pastè kòman w ye la pastè? Oh frè Zili kòman w ye la? Anfòm wi pastè. Nou pa pli mal? Wi pa pli mal. Monchè map tann ou lontan la wi. Bon mwen te yon ti jan anreta pastè men mwen leve pou nou ale pastè. Men ann ale ann ale ann ale. Ebyen ok pastè. Ebyen fò nou priye wi. Ebyen ok ann nou priye ann nou pran yon 5 minit priye. Frè Zili. Bon, pastè. Bondye beni w wi. N ap pran lari a pastè. Amen. Nou prale. Pa gen pwoblèm. Ti gason, ou konnen kriminèl danje anpil. Non, e poutèt sa m di w sa, men misye pa, li pa gen gason nou ye, li pa gen. Men travay mwen sou byen rapid. Èske w kwè gason lan gen kran anpil? Non, bon, la met kran, se sa l ye, se sa lavi a ye. Paske kriminèl se yon lwa ki danje. A chak fwa yon moman yon moun ta gen yon dout, li prè pou l manje w la pou la. M pale avè l deja. M pa vin la, m pa vin isi a pou n manje m. Ok e kriminèl, m ap pale a. Epi de chwa l ye tou. Ou konnen mwen menm malfèktè Bladji m danje. E sak fè w wè lè w ap rantre nan bayè la m t ap sonde ti gason an wi. Non, m avè l akòz sa. Depi yon moun avè m, fòk respè pou li tou. Non m pa t gentan wè se ou gason. M pa t gentan wè se ou. Ann ale, ann ale. Se te ou menm. Ou pale la twòp dayè m te sou chè a la mwen menm. Se pa ou menm la, e kadav wi baz. Non m wè sa, m wè sa. Pa gen pwoblèm. Ann ale, mwen travay pou nou. Dòtò! Ou kòmanse banm moun wi. Kriminèl, yo vin kote w. Jodi a, m vle w fè san koule. Paske, sa fè lontan mwen pa rele w. Paske pa gen moun ki vin nan Badja. Badja kraze nèt. Pwoblèm ensekirite sa ap ba nou pwoblèm. Manman Dòtò, m te pale avè w talè a, m wè w voye 2 jèn gason pou mwen. Men sa, misye gen lontan m ap travay pou li. Men, li ban m bon sèvis. E li k mennen ti gason an ban m. Talè wi, malfektè. Ou di w ap rele Dòtò. Kote l ap soti? Bawon, bawon, bawon. M mande w pasaj. Mèt Kafou. Nan nò, nan sid. Tout kote nan peyi a, m mande nou pasaj. Depi se mèt kafou, depi se bawon, m mande nou pasaj. Paske san nou menm m pa ka fè travay la. Ah mwen kwè sa pastè. Monchè ou son nèg ou fèm apresye w ou moutre m ou sou sa. Ah ou konnen pastè, depi se nan levanjil ou ye ou sipoze sou sa paske nou gon misyon pastè. Dakò frèm nap travay. Gason, kenbe sa. Kenbe sa gason. Ok fanmi. Nou mèt pale ladan di tout sa nou bezwen. Epi limen yo nan bouda bwa a la. M pral kòmanse travay pou nou. Mèt pale sou li san limen. Pale nan kè w gason. Apre, n ap limen yo. M ap ba nou alimèt la pou nou limen nan bouda bwa. Kriminèl o, kote ou ye? Kriminèl o, kote ou ye? M gen lontan m ap frape. Pèsonn pa louvri pou mwen. Li kase nan menm wi, m pa konnen li kase wi. Gason ki lwa de vèn wi gason. Swèl kase. Woy. Li kase wi. Gason, dyab la konnen w, ou pa ka mouri mal. Swèl kase, li gon rezon pou ki fè l kase. Mwen pale avè w deja Enock la. Fò w mande, ou konn depi mwen la, fò w gen lapè. Li pa mwen k kase, li rete rete li kase wi. Li kase, mwen, bye bye. Pa fè sa, pa fè sa. Ou pa bezwen pè gason. Pa fè sa. Tonton! Hey, atansyon wi! Mwen vle manje ti gason an nan menm. E mèt mwen li ye wi. Li pa konn ki jan m fèt, li pap kapab. Gason bò isi a, nou pa vin pou jwe non. Ok fanmi. Frekansite ou ka fè w pa tounen, tounen lakay ou wi gason. Travay pou n ale, travay pou n ale. M pa vin pou. Fò pale ti gason lan tou wi. M pa vin pou m rete. M pap dòmi. M pa vin pou m rete. Men, nou mèt limen yo la, okenn bagay pa ka rive nou. Ok. Nou mèt limen yo. Avan w limen gason, mande pasaj. Mande mèt ba yon pasaj. M pa vin pou m rete, m pa vin pou m rete mwen. Ou konn tout prensip yo deja. M pa vin pou m rete. Kèt mesye m poko wè kòman lari a ap ye pou mwen non menn. Kèt. Map swiv kòman bagay yo ye menn. Oh kolòn. Sa k gen frè? Poze menn, nou poze menn. Non men. Kòman bagay yo ye nan moman maten an la? Ah anyen menm non menn, apa nou fout de ti pa nou menn, jodi a nou poko sou anyen la non. Nou pa sou anyen non menn, sa nap brase lari a. Kenpòt sa nou jwenn sou wout nou papa. Kisa nap fè la? Kenpòt sa nou jwenn sou wout nou menm baz nap brase. Ou wè sa m di w la? M pat tou sou kou la non. Kenpòt sa nou jwenn sou wout nou nap brase. M pat tou sou kou la non. M pa santi m gen anyen nan menm nan menm non baz. Mèt bawon lakwa. Mèt bawon lakwa. Mwen gen lontan map frape ou pa janm louvri. Kriminèl. Mèt bawon, mèt bawon, mèt bawon. Ki bò nou mete l? Ki bò pou nou mete l? Mèt bawon, mèt bawon, mèt bawon. Mèt limen yo nan bouda wòch la. Van an fè l pa ka limen. Limen nan bouda wòch la. Ou mèt apiye l depi ou mete l yon kote pou l ret limen. Ou pa gen pwoblèm gason. Ou mèt apiye l sèlman. Ok. Men alimèt la wi. Ok. Men papa, jan yo di w lan, sa fè la nou ap rele dyab la pou nou. Pa gen pwoblèm, mwen rele kriminèl pou nou. Rele, rele pou nou, rele pou nou, pase m fè twòp tan, rele, rele, rele. Atansyon! Kriminèl o! Kriminèl o! Mwen an danje rantre nan kay la. Kriminèl o! Kriminèl o! Mwen an danje rantre nan kay la papa. Nou bezwen travay. Manman Dantò se ou menm ki mèt lavi a. Manman Dantò se ou menm ki bay lavi manman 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 Dantò. Eyy! Kiyès ki fout rele misye a? Pase la. Ou pa nan kouran? Ou pa nan kouran? Kiyès ki fout rele misye a m mande nou? Ey, papa. M pa rele w, mwen menm m pa rele w. M pa rele w m pa rele w mwen menm. M pa rele w fanmi. Woy! E ti gason sa? E men men vin avè l. Hey, mete, mete gason sou ou wi gason. M wè twò mòl wi gason. Ou vin chache. M pa rele w. La. Non, Woy! E ou ki dyab la? Sa nou vin fè gason? Pale avè l, pale avè l. Kiyès ki fout rele misye a m mande nou wi, m pa vin pèdi tan isi a la. Eh, papa, ou konnen, li menm se inosan l pa konn bagay yo. M pa gen pwoblèm, n ap jere lari a. Pase tout sa k vin sou wout nou jodi a e pou nou l ye. Ebyen n ap fè sa menm. Bon sa m di w la menm. Yo, men de nèg k ap vini la, sa fè. Mesye kòman nou ye? Mesye kòman nou ye? Nou anfòm, nou anfòm. Sa gen. Nou trè byen? Poze. Nan zòn nan la nou abite? Wi, nan zòn nan, poukisa en? Bon, m ta renmen nou aksepte Kris wi mesye, m pa konn si nou fè lapè ak Kris deja. M poko prè pou sa non. Nou poko prè? Men sa k pase mesye, m wè nou trè jèn, tout nou wè nou se de bèl ti gason, men m pa konnen. Konn jan lari a ye, may nou n ap jere nan lari a. Bon mesye, m konnen, m konnen kòman bagay yo ye. Men sof ke mesye, m ta renmen nou aksepte Kris paske nou trè jèn mesye. M ta renmen nou menm jan ansanm avèk sèvitè la, epi n ap bay levanjil la, m ta renmen nou akonpanye m yon bon lè, epi pou n ap preche levanjil. Ebyen ok, pastè, nou poko enterese mesye. N ap panse sou sa. Mesye, m wè nou trè jèn. M ta renmen nou enterese mesye. Dakò mesye. Koute m byen tande. Pa fè dezòd mesye. Dakò. Grangou nèg ap pale m di bagay levanjil. Mwen la jere sa menm, la jere la. Se yon legliz. Men yon fo pastè m bezwen. M bezwen met yon legliz sou pye. M bezwen yon legliz sou pye. E, papa. Li pa papa m. Yon legliz, yon legliz m bezwen fè. Ay di fidèl yo, depi yo pa ka mache nan legliz la, m bezwen kòmsi pou m gon pwen. Depi yo pa vle m pale avè yo, pou pwen an nèg taye pye yo mache nan legliz mwen. Gon pastè tou, k ap bay pwoblèm nan kanton kote m rete a. Depi la, m vle pran tout fidèl anndan legliz li yo nèt. E sa m bezwen mwen menm. E m bezwen gen kòb tou. M bezwen gen kòb lè m ap fè lakòlèt, lè m ap fè kèt. Kòmsi pou moun yo pot kòb an kantite. 1000 goud, yo gen valiz, tout sa yo gen nèt, tenis la pote l. Rad la, tout bagay nèt. Sa vle di depi w vin anndan legliz la, ou wè li gon bagay sou li, pou l gen tan bagay nan tèt li pou l bay. Men sa ou genyen, bay Letènèl. Ou gon tenis, bay li. Chosèt, bay li. Se sa l bezwen. Kèlkeswa sa ou genyen, bay li. Ok gason. Wi. Men m ap poze w sèl kesyon. Pa gen pwoblèm. Èske w kwè nan Jezi? Oh oh. Oh, men. Paske travay sa w ap fè a, ou pa ka kwè nan de mèt alafwa non. Se swa w kwè nan mwen menm, oubyen nan Dye ki anlè a. Nan fo pastè m di w mwen, men fo pastè m di w mwen menm. Anben pa gen pwoblèm gason. M ap ba w pren an. Pou gen tout sa w bezwen. Ok. Lajan. E sa m bezwen mwen. E ou moute fidèl ou vle. Rèd, rèd, rèd pastè. Chak 31 desanm. Rèd, rèd, rèd. Tèlman m gentan. Papa ki la. Wi, gason. Wi, papa. Chak 31 desanm, w ap ban m yonn nan pitit kabrit ou yo. Nan pitit kabrit yo? Wi. San pwoblèm. Non, papa. San pwoblèm, papa. Chak 31 desanm, papa l ap ban w mennaj bèf. Ki bagay? Non monchè, kabrit li mande m mennaj kabrit w ap di m bèf. Ou konn konbyen bèf m vann? Kabrit mwen menm. M pa gen pwoblèm ak kabrit la. Ou wè sa l mande w? Sa l mande m nan? Se yon moun anndan legliz la l mande w chak 31 desanm. Chak 31 desanm li mande m yon moun anndan legliz la? Gason m pa vin pou lapè non! Chak 31 desanm yon moun anndan legliz. Wi. Èske w aksepte pou ban m? Non, non, n ap bay bèf. Pou ban m yon kabrit la? Non, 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 n ap ba w mennaj bèf. Mennaj bèf? Mwen m pa dakò kabrit la mwen menm. Pa bezwen. Si w pa dakò kondisyon sa, se swa w ban m. E papa k ap pale. Kite papa pale. Se swa w ban m manman poul ou a. Non pa bay. Oubyen papa w. Nou pa bay moun, nou pa bay moun. An l ap mande m poul, l ap mande m bèf, l ap mande m kabrit ou nan bèf, gwa bèf. Ou konn konbyen bèf vann? Manman l mande w. Manman m ou mande m? Manman m. Manman m ou mande m? Si w pa ka ban m yon pitit, granmoun ou ye. Ala, ala, ala. Ou pa lè w konprann. Ala dyab sou moun.